Mwen menm se enjenyè Audat Consouan, yonn nan enjenyè k ap travay de konsè avèk Kiben sou chantye baraj Marion ke Prezidan Jovenel ap konstwi nan depatman di Nòdès, komin Tèrye Wouj. Baraj sa li menm, li pral itil nou pou moun k ap fè jaden yo, oubyen moun ki abite an aval yo, sa vle di anba yo, lè y ap fè jaden, yo pral jwenn dlo an kantite pou yo ka fè jaden, menm nan peryòd sechrès. Epi tou, baraj sa, nou pral itilize l a plizyè fen. Nou pral itilize baraj sa pou pisikilti, sa vle di nou pral fè elvaj pwason ladan l. Moun k ap viv nan zòn nan kapab jwenn pwason pou yo manje. Epi moun k ap fè jaden nan zòn nan tou kapab jwenn dlo an kantite menm lè ta gen, nou ta va nan peryòd sechrès, k ap jwenn dlo an kantite pou yo fè jaden yo. Sa vle di, e baraj sa li menm li pral sèvi ankò de fason pi enpòtan toujou paske l ap kontwole dlo k ap desann k al jwenn moun an aval yo. Ebyen dlo k al desann k al jwenn moun an aval yo, lè rivyè an kri, sa n konn rele nan zòn sa a, nou di lè dlo a vini oubyen lè dlo a desann, li konn fè anpil, anpil, anpil dega nan moun k ap viv an aval yo oubyen anba yo. Li konn ale avèk jaden moun yo, li konn ale avèk bèt moun yo, e dèfwa li konn menm pran moun k ap viv nan zòn nan, desann avèk yo, li konn fè anpil dega. Men avèk baraj sa ki pral fèt la, nou pral kontwole dlo an, nou pral lage l an kantite nou menm nou ka kontwole pou l pa fè dega nan moun k ap viv an aval yo. Sa vle di lè l kontwole, se nou menm ki kontwole l, nou di men ki kantite k ap pral jwenn moun k ap viv anba yo, kantite sèlman pou yo ka bezwen, pou yo fè sa yo gen pou yo bezwen fè, tankou fè jaden, tankou yo ka bezwen dlo pou yo bwè, dlo potab, sa vle di nou menm n ap lage l an kantite ke nou menm nou konnen y ap bezwen. Lè sa l ap kontwole, se tout avantaj sa yo nou gen ke n ap jwenn de baraj lan. Tankou Prezidan Jovenel Moïse te pwomèt li nan kanpay lan, li di pwodiksyon nasyonal lan fò l ta relanse. Li di tou, fò tout Ayisyen ta va jwenn yon bagay pou yo manje. Ebyen, si n ka fè jaden, n gen posiblite pou n fè jaden, ebyen nou gen posiblite pou n jwenn yon bagay pou n manje oubyen pou n mete nan plat nou. Sa yo se bon bagay, paske chak jou y ap amelyore lavi anpil moun. N ap travay pandan n ap panse avè w, pandan n ap panse ak sa ki pou ou, pandan n ap panse ak sa ki pou tout Ayisyen.